Jodi an, si Bondye beni w pou envesti kòb ou, envesti kòb ou nan asset ki ka fè kòb ou grandi. Kè mwen kontan jodi an paske mwen fèt close nan 23 kawo tè avèk yon lòt 40 kawo tè dèyè kay lan. Envèsman sa yo trè pozitif, sitou nan sitiyasyon nou genyen an kote nou ka gen yon lòt shutdown, kote ke mwen ka fè Airbnb avèk kay sa ki 6125 square feet, epi ki gen yon pakèt chanm ladan. Chanm sa yo, mwen ka itilize li pou mwen fè Airbnb, yon family ka vin rent li pou yo mete moun, mete zanmi, fè family reunion, kenenpòt sa yo bezwen fè avè li, epi yo ka tire nan lakou an, yo ka kondi tòg yo. Li gen yon pakèt chanm, epi gen yon pakèt lòt opòtinite yo gen nan lakou an. Epi sa ki bon an, si mwen kenbe pwopriyete sa pou 7 an, li ka vin ban mwen 2 fwa kòb mwen te peye pou li an nan lokasyon li ye an. Nan lokasyon kote li ye an, menm ke se nan Louisiana li ye, tout kote ki gen opòtinite, ou menm ki gen kòb pou envesti, ou pa sipoze rete nan yon sèl lokasyon. Men menm ke nan Texas, mwen envesti nan Georgia, mwen envesti nan Louisiana, mwen envesti kenenpòt kote mwen wè opòtinite an. Sa k fè ke mwen di w pou w pa janm limite kòb ou, paske si w kenbe kòb ou nan saving account senpleman, kòb ou p ap fè ase enterè. Fò w kenbe kòb ou nan mutual fund, oubyen ou kenbe kòb ou nan bonds, ou kenbe kòb ou nan achte index, ou kenbe kòb ou kote kòb ou ka fè kòb. Fò kòb ou toujou diversify. Si kòb ou pa diversify, ou gen dwa gen yon market ki trè bad epi ou pa pran chans avèk yon lòt market ki bon. Epi lè ou gen kòb ou ki diversify, w ap gen yon jan pou kòb ou average out. Sa k pi bon an, fò w ka fè 12% a 20% return nan kòb ou. Kenenpòt moun ki di w ke ou pral fè 300% nan kòb ou, se risk ou pral pran avèk kòb ou. Ou gen dwa fè 100% return nan kòb ou, sitou nan real estate ki ka trè posib. Sa vle di w ap travay real estate lan pou tèt pa w, epi yon lòt moun p ap travay li pou ou. Si yon lòt moun ap travay li pou ou, ou ka gen yon ekspektasyon petèt 20%, 25%, menm a 30% return, si se yon lòt moun k ap travay market lan pou ou. Imajine w, yon moun ki soti Kafou Pòtoprens, ki konsidere malere, epi ou vin isi, ou pran tout opòtinite peyi an ba ou. Kounye a la, Bondye bless ou, pou mwen menm ka gen kay sou kay, pou mwen menm ka gen diferan envèsman nan plizyè state. M pa diferan avè w, kenenpòt sa mwen fè, ou ka fè l. Ou gen dwa wè w nan sitiyasyon ou ye an. Ou ka panse ke Bondye p ap fè yon bagay pou ou, depi w believe nan tèt ou, ou ka fè kenenpòt bagay lide w di. Depi w al lekòl, ou konsantre, ou ekri sa w bezwen fè an, ou li li chak jou, w ap ka rive fè tout sa w genyen pou fè. Sa m renmen de kay sa, lakou an trè bèl. Li genyen yon pakèt opòtinite ladan. Dèyè an, ou ka tire deer, ou ka tire hog, ou ka tire kenenpòt lòt animal ki vin nan tè ou, depi ou tire yo nan season nan. Ou gen dwa fè poul, ou gen dwa fè kenenpòt sa w bezwen fè nan lakou, ou pa gen limitasyon. Ou gen movie theater, ou genyen tout opòtinite ou ka gen bezwen. Ou gen yon bèl lakou kote ou ka vini, ou pa limite. Ou pa genyen moun bò kote w ki trè pre w. Sa m renmen nan envèsman real estate lan, pa genyen yon lòt envèsman nan 7 an ki ka double kòb ou si market lan rete byen. Epi ou menm ankò, ou ka vini gon opòtinite chak lòt weekend, petèt chak mwa, ou vin itilize lakou an pou tèt pa w. Bon, sa m bezwen w pi konprann, kenenpòt desizyon ou pral fè avèk kòb ou, toujou byen panse. Ann nou di konsa ke m sot peye 750 konbyen mil dola pou yon envèsman. Gon yon pakèt bagay ou te ka fè. Ou te ka pran kòb sa, ou achte yon Ferrari 488. Ferrari 488 lan, li trè bèl. Tout moun se dream ni. Li ka koute w 500 mil dola brand new, li ka koute w 300 mil dola used, se depan. But si ke ou achte yon Ferrari 488, sa pa pwoblèm. But depi ou gen lòt envèsman k ap peye pou investment sa. Paske lè w achte yon machin, se yon bagay ke ki waste asset lan. Chak ane, pri machin nan se desann l ap desann. Lè w envesti nan yon kay, ou gon yon chans chak ane, pri kay lan se moute l ap moute. But ann nou di konsa ke ou envesti 750 000 dola nan yon 6,125 square foot house, epi ou fè li ap fè Airbnb. Well, kòb w ap fè avèk kay lan, ou gen dwa pran nan kòb lan chak mwa, epi ou peye yon Ferrari 488 chak mwa. Kounye a la, ou turn kay la into a business, epi se kay lan k ap ba ou kòb pou peye bagay ou bezwen kondi an. Ou vin fè li trè entèlijan. Epi lè ou file tax ou, ou pral depreciate machin nan, epi kounye a kay lan pral ba w kredi nan tax ou, kounye a ou pral vin jwe jwèt lan trè byen. Gen yon pakèt moun ki ap achte materyèl pou yo fè moun wè, san yo pa achte materyèl ki pral add value. Jodi an, m fèk fè closing nan kay sa. Men kay lan. Sa se kòmansman kote lakou an ouvè. M prale moutre nou. Gon yon pakèt bagay ke m pral fè nan lakou sa. M pral gen plizyè ATV, dirt bike, yon pakèt bisiklèt, motosiklèt, yon pakèt toy. Lè mwen vin la, m pral refè tout fence yo. Lè mwen vin la, pou timoun yo ka enjoy tèt yo. Plizyè moun pa konprann, lè w soti nan povrete, sa pa vle di jan ou panse sipoze menm jan avèk lòt moun. Si w mete nan tèt ou, ou ka reyisi siksè, ou kapab. Pa gen yon bagay ou pa ka fè si w mete may ou ladan. M soti Kafou Pòtoprens. Yo rele nou malere. Men, mantalite an pa sipoze panse kou yon moun pòv. Ou gen dwa rete nan yon katye ki pòv, se vre. But sa pa vle di se la w ap fini. Depi w kwè nan tèt ou, ou fè bon desizyon, pa gen yon bagay ou pa ka fè. Tout bagay posib a Granmèt lan. Ou pa just chita ou priye senpleman, ou leve, ou take action. E sa k fè ke mwen di Bondye mèsi pou tout siksè mwen genyen nan lavi m, paske si se pa pou papa m ki travay di, voye chache nou Ayiti, pote nou nan Amerika, m pa konnen kote m t ap ye jodi a. Poutèt papa m sacrifice, li travay 2 djòb, 3 djòb pou li okipe nou. Sa vle di, mwen gen yon responsibilite kòm yon Ayisyen, lè mwen jwenn yon chans pou mwen devni yon bagay, pou mwen pran chans lan. Se pa gaspiye tan m pou mwen fè bagay mwen pa dwe fè. Ou menm ki nan kenenpòt kote nan dyaspora a, ou gen yon chans pou devni yon bagay diferan. Ou gen yon chans pou devni yon bagay paran w pa t ka devni. Pa gen okenn bagay kenenpòt moun, kenenpòt koulè l yo fè, ou pa ka fè. Ou ka fè tout bagay ak kenenpòt sa moun ka fè. Pa janm kite yon moun di w koulè w ba w yon limitasyon. Se sèl mantalite w ki ka ba ou limitasyon. Si w limite tèt ou, w ap limite. Kenenpòt sa yon moun ka fè, ou ka fè l. Toujou mete Bondye nan lavi w, epi konnen Bondye pi fò, Bondye pi gran nan tout sa ou genyen pou fè. Jounen jodi an, m gen kay sou kay. But, lè m te Ayiti, bagay yo pa t konsa. Lè m te nan Miami, bagay yo pa t konsa. Mwen konnen, si m al lekòl, m fè bagay pozitif avèk lavi m, mwen te ka reyisi e mwen kwè nan tèt mwen. Ou menm, si w kwè nan tèt ou, ou kwè nan abilite w, pa gen yon bagay ou pa ka fè. Mete Bondye devan, e pa just chita priye senpleman. Fò ou fè tout bagay ou dwe fè. Ke Bondye beni nou. Si m ka fè l, ou ka fè l. Kenenpòt koulè, si chinwa a ka fè l, ou ka fè l. Blan an ka fè l, ou ka fè l. Espanyòl lan ka fè l, ou ka fè l. Ayisyen, nou se yon pèp ki espesyal. Granmèt la renmen nou. Gade, blan sa e pa renmen l renmen m non. Se kòb mwen l bezwen konsa. But se konsa bagay lan ye. Èske w konprann? Depi w gen kòb, ou se yon moun espesyal pou tout moun. Kwè nan tèt ou. Until next time, mwen kwè nan ou. Ale.